Bonjou, bonswa. Sa pa depann de lè n ap gen pou n tonbe sou videyo a. On gwo bout mèsi a tout abòne m yo e nouvèl abòne yo. Zen mwen pote pou nou jodi a, se zen Kira avèk Gmax. Jan nou tout te konnen li te fè fanatik yo on bèl sipriz e li te fè yon vlog, li te fè manman l pale epi li te di tout ti detay ki genyen. Li menm fè konnen ke se pa ane sa yo marye, yo te gentan marye depi 2023. Men yo te toujou kenbe l sekrè paske nou konnen jan entènèt la te cho. Li fè konnen ke rezon li te fè sa, se pa paske li te gen anyen li t ap kache, men nou konnen te gon epòk lè Gmax te fèk vini an, entènèt la te cho anpil, anpil pawòl t ap pale e te gen yon menm ti dam ki fè konnen ke Gmax pran kòb li epi se Kira li al jwenn. E Gmax te fè konnen ke tout pawòl sa yo ki t ap pale se pa vre, se pil pale anpil e nou konnen 2 moun sa yo se moun tankou ki prèske gen menm tanperaman, yo pa janm mete afè yo deyò konsa si se pa lè a ki rive. E manman Kira te pale nan videyo a, li fè konnen kijan li vrèman kontan pou pitit li e se li menm ki te fè Kira avèk Gmax pa t poste lè yo te fèk marye a. E yo fè konnen ke maryaj yo ap byen mache, y ap fè nou, fanatik yo, wè sa nou gen pou nou wè e sa nou gen pou n pa wè tou, nou p ap wè. Yo fè konnen ke tout pale anpil ki gen sou entènèt la, tout ti sispens, tout ti bagay sa yo, se sa yo vle nou wè, n ap toujou wè. E Kira fyè nan videyo a, li t ap pede di Madan Gmax e li fè konnen ke non l kounye a se Kira André Maxi paske li marye, li legal e paran yo apwouve. Mezanmi, anpil pale anpil, anpil post ap fèt paske yo konnen poukisa Gmax marye. E Gmax fè konnen nou mèt di sa nou di, li renmen madanm li, li p ap okipe nou. E anpil fanatik ni Gmax ni Kira t ap pale anpil. E yo menm fè yon gwoup, yo di sa k natirèl pa fòse. E Kira menm te fè on post, li fè konnen on nèg te ka jènjan tout jènjan, depi w rive on kote, w ap frennen. E gèlè se nan sans sa Gmax frennen. Koz anpil nan nou konnen jan Gmax te vagabon sou entènèt la e sa piblik la te toujou panse, men se pa t janm sa li te ye. E sa fè Kira di, jou pou kanpe a, w ap kanpe epi ou frennen. E sa fè depi 2023, m gen enpresyon depi an novanm, osinon desanm, m panse depi an desanm moun yo marye, epi se 14 fevriye a yo bay sipriz. E li fè konnen Gmax toujou mana l, epi li menm li toujou mana epi madanm Gmax. E li fè konnen Gmax se mari l epi se mana l. Li fè konnen tout pale anpil mèt sispann kounya, se li menm ki sou teren an e se li menm k ap sou teren an. Li menm fè konnen ke bag ki nan men Gmax la, li pral pran kadna li kadnase l pou li ka pa janm soti. Paske yo marye pou lavi. Mezanmi, timoun, koze yo anpil, anpil pawòl pale, anpil bèl videyo, anpil bèl vlog. E nou konnen, depi gen zen, m ap toujou pote l pou nou, pou nou bwase l, pou nou ka konnen kisa k ap fè aktyalite a. Timoun, lanmou bèl, lanmou bèl, lanmou bèl. Men se lè nou jwenn moun pa nou an. Paske lè nou pa jwenn moun pa nou an, n ap mande èske lanmou bèl vre. Paske lanmou an ap amè nan gòj nou. Men nou konnen depi nou jwenn vrè lanmou an, n ap mande Bondye. ki lè, ki kote, poukisa moun sa pran tout tan sa pou li te vin antre nan vi nou. Mezanmi! Timoun pa janm dekouraje avèk lanmou paske to ou ta lanmou ap pase devan pòt nou. Se bèl bagay lè nou jwenn yon moun ke nou renmen, nou vle viv, nou santi nou alèz avè l, se moman sa yo Kira ap viv la. Pandan gen lòt moun ki ka pran kabann, vant yo mare, yo pa konn sa pou yo fè, men Kira li menm, se lanmou l ap viv. E nou konnen depi lontan, li te toujou ap chache yon vrè lanmou. Malgre wi yo toujou di pa gen yon vrè lanmou, men yon lanmou ki natirèl. E sa fè li te fè post la e li fè gwoup de sa tou, tout bagay li yo, li mete sa k natirèl, pa fòse. E sa fè depi w avèk yon moun, ou wè se fòse w ap fòse, kite l ale paske sa k natirèl pa gen fòse e p ap janm gen fòse. Mezanmi, enjoy lanmou, depi nou jwenn lanmou, paske nou konn jodi, nou pa konn demen. Nou pa vini pou nou fè tout tan sou tè a, se viv lanmou, enjoy lanmou, epi kite lanmou triyonfe. M ap di yon gwo bout mèsi a tout fanatik, a tout nouvèl fanatik ki te pran san, pran tan yo pou yo tande videyo a jiska lafen. Pa bliye pataje, abòne, epi kite yon ti kòmantè.